Bonjou, bonjou, bonjou e byenvni sou chanèl la. Jodi an mwen pote pou nou yon videyo ki trè efikas, ki trè senp e ki trè fasil. Rete avèk nou jiska lafen. Videyo sa jodi an, jan mwen di nou deja, li trè senp epi li trè fasil tou. Se yon videyo ke ou menm ki vle pèdi pwa ou bezwen eseye videyo sa paske l ap trè bon pou ou. Kisa w bezwen pou fè videyo sa? W ap bezwen yon pòm, w ap bezwen lèt, w ap bezwen avwàn epi w ap bezwen siwo myèl. Sa sèlman. Anyen ankò. Jan nou tande m di l, w ap bezwen yon pòm, w ap bezwen lèt, w ap bezwen avwàn epi siwo myèl. Pou kòmanse videyo a kisa nou fè? Nou koupe pòm nan an 2 epi nou retire grenn yo andedan pòm nan. Trè fasil mezanmi, se pa bagay ki konplike, se pa maji, ou jis senpleman koupe pòm nan ou retire grenn yo andedan l. Ou pa kale pòm nan non, ou kite pòm nan avèk tout po l. Epi lòske w fin koupe pòm nan ou retire grenn yo, ou koupe l jan w wè m ap fè l nan videyo a la, ou aranje pòm nan ou koupe l an peti mòso. Lè w fin koupe l an peti mòso, ajoute pòm nan nan yon bòl epi w mete avwàn. Avwàn nan ou itilize 1 tyè kòp avwàn ou itilize avèk demi kòp lèt. 1 tyè kòp avwàn avèk demi kòp lèt. Ayisyen yo renmen di tas. Ok, 1 tyè tas avwàn epi demi tas lèt. Lè w fini, ou kite lèt sa a avèk avwàn nan epi pòm nan tranpe pou 10 minit. Ou kite l tranpe pou 10 minit. Poukisa nou kite l tranpe pou 10 minit? Se paske ou bezwen avwàn nan pou lèt la rantre andedan l pou l vin mou. On fason lè w ap blende l pou l byen blende. Epi pou lè w ap bwè l, pou pa santi bout avwàn ap pase anba bouch ou. Jan mwen di nou deja, ou menm ki vle pèdi pwa, eseye resèt sa. Ou menm ki vle kase vant ou, eseye resèt sa. Epi lè w fini fè nou konnen nan section comment lan, se kòman sa ye pou ou. Se kòman ke resèt la li travay pou ou. Nou ta renmen konnen sa. Ya, jan mwen di ou, kite li tranpe pou 10 minit, epi aprè 10 minit, ou vini ou ajoute 1 kiyè siwo myèl. Lè w fin ajoute 1 kiyè siwo myèl, ou bwase li byen bwase. Ou bwase avwàn nan avèk lèt epi pòm, siwo myèl la, ou bwase l byen bwase. Lè w fin bwase l byen bwase, ou mete li nan yon blendè epi nou pral blende l. Lè w ap blende l, mezanmi, fè si ke nou blende l, blende l, blende l. Blende l pou nenpòt 3 a 4 minit, yon fason pou avwàn nan kapab byen, byen, byen blende. Paske si avwàn nan pa byen, byen, byen blende, lè w ap bwè l, ou ka menm arive trangle. Ou bezwen pou avwàn nan byen blende. Ok? Pou lè w ap bwè l tou, ou pa santi bout avwàn ap pase anba bouch ou. Jan mwen te di nou deja, se yon resèt ki trè fasil, se yon resèt tou ki trè efikas. Men pou w wè efikasite l, fòk ou eseye l. Li deja fini, jan n ap gade, resèt la deja fini. Mwen jis swete ke nou menm ki t ap gade, ki t ap swiv avèk mwen, ke nou eseye resèt la. Epi pou nou fè m konnen se kòman sa travay pou nou. Èske sa nou te bezwen l fè pou nou an li fè l? Èske nou renmen jan l gou li, etsetera. Mèsi anpil anpil a ou menm ki t ap swiv nou. Mwen espere rejwenn ou ankò nan yon lòt videyo.